Sak pase, kòman nou ye, so Mass Konpa e Master Brain. So, Master Brain. Kisa k Master Brain nan? Master Brain vle di mèt sèvo. Sa vle di yon moun ki gen yon kapasite ke ou menm ki pa genyen. Sa vle di yon moun ki gen yon bagay anplis ou. Si w wè yon nèg rele tèt li Master Brain, so, ebyen se sa l vle di w. Kisa ki Master Brain nan? Master Brain nou konnen se yon atis ki gen popilarite tou. Misye trè popilè. So, misye fè anpil bèl bagay, misye gen yon pakèt bèl mizik, bèl videyo. Tou, misye gen yon talan an nò. Misye konn rap, misye konn sa l ap fè a, misye gen kapasite pou sa. Ebyen kisa li menm? Master Brain se yonn nan atis ke tout moun toujou ap di ke Fantom pè kanpe anfas li nan kesyon de freestyle. Sa nou konn tande l deja, m pa bezwen ret sou li. Ebyen, lesansyèl la kisa li menm? Se Mass Konpa e Master Brain ki gen yon kolaborasyon. Sa, anpil bèl bagay pral fèt. Se konfime, Master Brain ap sou album Gracia Delva ki ta sipoze soti nan mwa sa oubyen mwa yo kap vini la, so se bèl bagay. Trè byento, pa etone w ke wap wè Master Brain ansanm avèk Gracia sou stage ap pèfòme, menm jan Master Brain abitye fè l ansanm avèk lòt atis yo, Nèg Gabèl, Richard, yon pakèt lòt nèg tou. So, se yon bagay konsa li ye. Finalman, Gracia Delva e Master Brain fè gen yon kolaborasyon pou kapab fè mizik ansanm. Antouka, se bèl bagay, bon bagay nèt. Anpil moun pral kontan, anpil fanatik pral renmen sa. Pase 2 nèg sa yo, se dife. Nou konn sa Master Brain ka fè, e nou konn sa Ti Blad aya Gracia Delva konn fè tou. Gracia nou konn sa l ye. Se yon nèg, ke l fè mizik, ke l pa fè mizik, li toujou.